Bonswa tout moun! Jodi a, madanm mwen pral montre nou kijan pou nou fè challenge TikTok nou an nou genyen nan moman an. Leve! Donk, li konn danse, li pral fè nou gade kijan li fè mouvman yo. N ap aprann, si nou vle fè videyo an, n ap ka aprann konsa. Nou gon patnè ki te vle aprann kijan pou l te vle fè videyo a, donk n ap fè l la pou l te ka konnen, ok? Ann ale, ok? Bebe ou pral montre. Ok. Leve! Mete w byen fre, byen bèl, byen abiye, madanm, mete w sou talon. Nou pral fete. Leve! Mete w byen fre, byen bèl, byen makiye, madanm, mete w sou talon. Okay, and so the process with this dance is first you start by putting your arms up, then a little shoulder shrug. Go like this, and then you go like this, and then you like this, and then this, and then it's like heels. Yeah, okay, on the heels, yeah, okay. And then you kind of do it over again, but the second time at the very end, like this, yeah. It's like you're putting makeup on. Makeup on, and then pointing, and then go. And then the end. And that's it. That's it. Ok, donk si nou vle fè videyo a, annik gade videyo sa, n ap ka konn kijan pou nou fè l. Madanm mwen se yon bon teacher. You're a good prof. Aw, mèsi. Donk, si nou vle lòt videyo konsa, di nou, lage kòmantè, like, tag nou, fè videyo a, fè challenge la, n ap tann nou. Mèsi dèske n gade, ok? N ale. N ale.